Salut abone m yo kòman nou ye e byenvini sou chanèl la yon nouvèl fwa pou yon nouvo videyo. Nan videyo sa nou vin ak anpil news kap fè aktyalite pou nou nan HMI la ki ap vrèman enteresan pou ou ta konnen se sak fè nou chwazi pòs ti bout videyo sa. An premyeman nou gen pou nou vin pale w de atis pa nou an ki se Mechans-T. Kòm dabitid nou toujou poste yon videyo pou nou fè konnen tout sa kap pase de atis la enben atis la fè yon pòs kote l chwazi diss Biggy Style epi Master Brain an menm tan an tou anpil moun ap pale de sa. M pral ban nou tout detay paske ti bif sa ap vrèman enteresan pou HMI la si ta gen yon ti bif ant Master Brain, Biggy Style epi Mechans-T èske nou konprann? An dezyèm pozisyon nou vin pale w de Roody Roodboy, m konnen Roody Roodboy avèk Baky mesye sa yo pa konn chita sou menm tab e men Roody Roodboy di li prè pou l travay avèk Baky Popilè M pral ban nou plis detay nan ti bout videyo sa, ret jiska la fen, donk enstale w konfòtableman ou pral gen nan men w. Men ou menm ki nouvo sou chanèl la pa bliye abone, sifi ke w tape subscribe nan ti bouton wouj wap gade anba de paj la, epi klike sou ti klòch la pou pa rate okenn nouvo videyo nou ki pral pòs trè byento. Avan m bay plis detay nan ti bout videyo sa, ban m fè yon ti rapèl sou yon seri de kado ke m t ap bay sou chanèl la. Pa vrèman kado, piske w ap reponn seri de kesyon epi pou w resevwa kado pa w la. Donk, gen anpil moun ki te ekri m, ki di m te bay repons sou premye kesyon m te poze a, o yo pa jwenn kado pa yo, epi repons yo a bon a 100 pou 100. But, se sa k fè m pa poze kesyon yo dirèk, kòmsi m pa poze yon kesyon ki, m pa poze yon kesyon ki gen yon sèl repons. Donk, lè m poze yon kesyon, m gen repons yo la e se pa nou m ap tann. Si m poze yon kesyon, nan repons pa w la, gen ladan l ki fo epi gen ladan l ki vrè. Lè yo kon, m p ap ka pran repons pa w la paske li gen pati ki pa bon ladan l. Èske nou konprann? Donk, lè yon moun genyen, m ekri l, m di moun nan ou genyen, donk lage nimewo w ban m, tankou tou dènyèman e yon ti blòdè m pa konnen e 3 milyon ki te genyen nan kado sa, ki te genyen kado a. Li te reponn franchman e tout sa ou l te di a, ou wè se bon bagay ke yo ye, 100 pou 100 verite ke yo ye. Donk nou pa bezwen pale e si nou wè nou pa te resevwa kado sou premye kesyon an, n ap gen chans nan dezyèm videyo m pou jounen an, n ap gen chans pou nou resevwa kado pa nou. Donk prepare, kite lespri nou lib, kesyon nou pral poze a epi n ap trè alèz ladan l, bat pou nou reponn epi kado pa w la trè alèz. San n pap ajoute anyen ankò, medam mesye, an nou pran Roody Roodboy avèk Baky Popilè. Jan m te di w la, 2 mesye sa yo pa manje sou menm tab. Enben, malgre sa Roody Roodboy nan yon show tou dènyeman li te pase te fè konnen li pa gen okenn pwoblèm ak Baky, li pa konnen si Baky gen pwoblèm avè l. Men sèl sa li di, li di si Baky envite l e si Baky deside y ap travay yon pwojè ansanm, li deside pou l travay avèk Baky Popilè. Enben jan bagay la ye la se Baky Popilè ki rete pou l konfime epi pou nou gen yon feat antre Roody Roodboy e Baky Popilè, yon bagay k ap vrèman bon pou HMI la. E pou fini nou gen Master Brain, Mechans-T epi Biggy Style ki fenk leve yon bif la e Mechans-T ki kòmanse l kote li bif Biggy Style avèk Master Brain. Enben li di lajan k anbeli w s on pòs ke Mechans-T fè epi l poze 2 kesyon nan pòs la. Lajan k anbeli w, ou fè monnen ke Biggy Style? Epi l di si yon moun konprann, esplike m sa. Mwen menm nan fason pa m, m pral esplike nou pou nou eseye konprann. M sonje Brain nan nan yon mizik li fè, li di lajan Trump lan anbeli l. Donk, se lajan ki fè l bèl ti gason. Epi Mechans-T poze yon kesyon. Lajan k anbeli w? Èske se lajan ki fè w bèl? Li di w, èske w fè monnen ke Biggy Style? Donk la, li fè referans yon nèg tankou Biggy Style, yon nèg ki gen lajan konsa, epi Biggy Style toujou rete kòmsi Shit man, Mechans-T fòkè man. Mechans-T pa ka di yon bagay konsa. Ok, e, sa, donk, e Biggy Style toujou rete, e, tann m te ka di lèd. Toujou rete lèd kòmsi Biggy Style pa janm chanje. Donk, Mechans-T vle fè yon mesaj pase pou l di, se pa lajan k anbeli moun. Èske nou konprann? An pasan, li tou bif Biggy Style epi Master Brain an menm tan an tou. Pa bliye kite kòmantè anba videyo sa. Se de kòmantè yo ke m viv. Epi, n ap jwenn nan yon lòt videyo. Pa bliye ban m yon like. Tchaw tchaw, n a wè ankò.